Demwazèl, bonswa. Bonswa jenòm, kòman w ye? Se Anderson, anfòm? Se Kaline. Oh, Kaline, anchante. Mèsi. Bon, mwen pase la, ou pa t ap salye m. M pa t poze atansyon a sa. Oh, ok, ok. Bon, si w te fè sa yon pwochèn fwa. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, ou ka ban m yon nimewo, silvouplè? Ok. M ale, m ale. Non se Kaline, ok? Ok, dakò. Mèsi. Yo, sa w panse de biznis lan menm? Paske ou konnen yè m remake yon bagay gen plizyè nèg k ap revandike yo bezwen ogmantasyon. Ogmantasyon, bon, nou gen pou n jwenn ansanm avèk sekretè a. Gen bagay nou pa la, se li menm ki gen tout done yo nan men l. E nou gen pou nou jwenn li pou l ba nou ki moun ki merite ogmantasyon. Sa enpòtan. Bon, ban m di w lòt bagay papa. Pandan n ap pase la frè m fè yon koudèy, m wè yon demwazèl, m wè yon dam, sa sanble Kalin wi. Kalin? Ti fi tchoulout lan. Se li ki te kanpe la wi. Ki t ap pale ansanm avèk tèt kòd mwen an wi? Wi, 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 li menm wi. Jan w wè sa, sadik. Tèt chaje menn, tèt chaje, tèt chaje menn. Se demwazèl sa, jan pè sa envesti nan demwazèl sa. Bagay la lèd, bagay la lèd. M sezi mwen menm, m sezi. M sezi, e li menm. E bon, kòm m pa t fin wè byen tou, m pa ka, m pa ka. Sa m wè a e li menm mwen menm. Se li menm m wè. Kòm ou te wè l, e bon. Se li menm. Kòm se li menm ou wè, n ap tann. Petèt pè a gen, ap travay avè nou, petèt gen bagay li ka di. N ap tann. Kèt mesye. A fanm nan wè machin nan lage, sa k pou pase la? Bon, nimewo a nan men m. M kwè nan God la. Mwen te sè legliz ye. M pito konvèti, fòk mwen gen. O non de Jezi, fòk m gen. Sa n genyen menm? Ki pwogram ki gen nan wikenn nan la menm? Pa gen pwogram non fanm, kote pa gen fanm, pa gen pwogram. Fanm, fanm, ki manman nou. Yon fanm ki manman nou frè. Ah monchè, fò n chèche yon jan pou n al trip jodi a men, se wikenn li ye menn. Men m pa ka trip, m pa ka trip a gason men, fanm men. Mwen menm bagay foutbòl sa mwen menm m pa fin renmen l non kounya la banm gade m mwen. Também no playbook do Ajax aí, hein, Renato? Ah jwè sa menm sa lap fè la menm gade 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 byen choute ba boul la deyò e sam pa renmen an oh sista genlè tèks mwen m gade mwen sal voye dim. Ay bagay sa fè twòp bri m ka. Si wap nan baz la pita. Oh Wi pitit ap gen zen ap gen zen wi map la wi la. Ah, é verdade. Completando 25 anos. Pois é. Daqui a pouco Seattle Sounders e Chicago Fire. A partir das 5h30. Ba sa ap regle la mwen gade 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 anyen yo pa konnen non gade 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 men li pran boul la li voye l jete. Pa konn sa mesye gen nan bay sa non tout vin ap gade football. Kòm toujou akonpanye w. Ya, men mwen fin renmen bagay sa chak lè map sòti papa m toujou di pou m akonpanye l. Men ki èske se. Chè, sa fè anpil byen. Pa tap janm gen yon moun ki gon chè tou ou pa kite l fè pa mouri. Men m pa konn pou ou men fò m toujou vin zanmi w. Yo, mesye sa k di nan sa mesye? Ah monchè mwen menm bagay fanm nan pede pale a fò n panse mesye, fò n panse a edikasyon, travay, bagay sa yo. Mwen m se m fò k ap pase. Hey baby. Bonswa madam. Gade se blaze yo menm. Chak jou nou pale sou fanm. Mesye nou konnen gen fanm, lè w rele l l ap fè Ah monchè pa gen bagay sa monchè. Chak jou ou ta sispann. Pa ka bay bèl ti zanj sa e nan ou l ta pral wè. Li kapab pral la. Gade mwen gen pou m kite baz sa. Jan misye rele fanm nan pa bon tou. Gen pou m kite baz sa. E pa kamyonèt l ap kanpe non. Hey baby. Bon jan pou blòdè yo. Mesye, mesye, vin lakay la semèn nan. Vin lakay la mesye, pou m montre nou kòman nou fè. M pa mwen li Wi, non. Sista. Bonswa sista. Kòman w ye la cheri? Kòman w ye cheri, anfòm? M pa pi mal non madanm. Oh, sa k fè w bèl konsa pitit? Ah pitit, ou konnen nou pral gen yon ti pwogram la madanm. Vin non chita non, mete w alèz. Pwogram sou pwogram. Ah pitit an bon konnen sa. E bay, bay, bay legliz sa. Pitit an bay te byen la distrè. Non sa k pase di m non madanm. Mwen la cheri, kòman sa ye? Ou non pa janm pa wonke dèyè w pitit. Epi ou konnen papa m pitit. Sista ou pa bezwen enkyete w, mwen depi w wè m jwenn la ti lajan m la m fini. Enben ok pitit, wi pitit, enben ou konnen granmoun sa, moun levanjil sa banm nouvèl madanm, m pa tande w menm nan sak tonbe menm, ou pa gen ki news ou pot mwen la pitit, paske m konnen w pap vin la si w pa banm yon news. Pitit mwen gen news pou ou. Di m. Avan yè pandan m ap sot legliz la, mwen rankontre avèk yon jenòm. Nou fè echanj nimewo. Ah bon? Men, nou pale, men nou poko. Ou kretyen, frè sa de. Non, payen. Oh! Enben papa swa papa pou pitit, konn papa pa vle tande pawòl moun bay moun payen sa yo pitit. Men, ou konnen papa m ap bouche. Ah bon, antoulèka, m pa konnen, ou konnen avèk papa, men m konnen papa p ap dakò mwen menm. Men cheri, ou konnen se ou k pou ede m, se ou m genyen kòm zanmi. Ah bon, mwen ou konnen mwen m pa gen pwoblèm pou sa. Mwen ou konnen m ap ede w nan tout bagay, m pa gen pwoblèm pou sa. Enben pitit madanm, m kontan wè w pitit kòman w ye la menm? Enben ok, ou konnen nou la. Ah m pap rete twòp non cheri. Ah ou gentan prale, ou gentan prale? M pap rete non m ale. Enben ok madanm, m byen kontan wè w wi. Enben ok dakò madanm. Pa bliye non sista pou moutre m moun nan wi. Wi cheri m ap fè sa. Enben ok madanm dakò. Kounya la w tande yon bagay, kèk se ton bon blòdè. Li ta bon pitit la men wè blòdè sa yo jan lap pale. Humm map swiv kòmantè kay map tann. Men mesye sa nap fè menm, sa nap fè? Misye di menm san fon li pa ka al nan pwogram, li pa al nan pwogram nan menm. Ah mwen menm mwen pa Bèl atis jodi a wi menn. Mwen pa pou pwogram nan non papa. Monchè mwen m relax mwen la menm. Monchè mwen tande ki moun pou genyen la. Ah pa nan match menm menn, se ta weekend li ye. Kèt menn. Yo wap rele la ki? Fòk m fè l zanmi m, pou nou ri fòk m fè l on zanmi konsa m pa ka pa rele l non zanmi. Ou pase tchwe sou ou. Bonswa mesye. Anfòm cheri. M anfòm gras a Dye epi ou? Ah m anfòm depi m wè w byen cheri. Depi m wè yon zanj tankou w depi m wè w m byen. Dakò. Pa kont si sa pap twò deranje w m ta fè yon senp ti konvèsasyon ke m wè w nan telefòn san konnen. Non m pa toujou prese la, konsi m wè se nan yon baz ou ye la. Sa n ap regle menm? Baz mwen frè m yo ye, zantraj mwen yo ye, ou konprann mwen. Sa n ap regle nan baz la menm? N ap regle ou konnen mizik epi sekirè k ap mennen. Apre sa, kisa w fè kòm? M pa fè anyen ankò, n ap tann. Ou pa fè anyen, ou bezwen fi, w ap rele m sou mwen. Ou konn kijan peyi a ye, ou konn kijan peyi a ye. Nou fin lekòl, chita, anyen pa bay. Se fanm k ap rele m, rele fanm, se dòm k ap ban m bwè. Ebyen ok, mèsi, m p ap ka kanpe ankò paske chache travay pou fè apre sa w a rele m. Anben ok cheri, men lè m fin travay lè sa e pa ou m rele. Lè travay la e pa ou m rele. Lè sa w gen chans ou pa genyen. Ou pa renmen non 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 menm. E pa menm si. E ti valiz la l wè bò kote w la. Ou konnen machin konprime w ye. Machin, enben se sa k ap mennen menm. Mesye, nou pa fè anyen mesye, laj mwen sezonye mesye. Nou pa ka rele fanm nan pase menm toujou pou rele mesye. E menm pi byen pale, e menm pi byen kanpe. On nèg lèz mi devan nou mesye. Fè n pa rele fanm nan mesye. Hein? Ah, mesye, m ap, m ap, Chita non frè. Fò nou panse men. Ok, m pa gen pwoblèm pou nou panse mesye, men pa bliye dam nan di m konsa al chache travay m fè, nou menm nou poko janm pran desepsyon. M ap tcheke travay, lè sa n ap toujou la mesye. Enben, w ap fè esansyèl la. N ap toujou la. Bon, w pa fè nenpòt travay, ou konnen w pa fè nenpòt travay. Nenpòt travay ki m ap fè l, paske mwen m pa konplekse men. Bon, m bezwen gen fanm monchè. Ki pwofesyon ou bezwen travay? Monchè, m gen pwofesyon monchè. Mwen konn pouse bourèt men. Adje Mesye pap fè anyen chita bwè tafya bagay yo poko konn yo ka gen fi gen de bèl timoun kap mache m regrèt sa pou yo toutan yo pap chache travay mwen m pa bezwen fanm de nèt sa yo men m sezi m pa konn si se peyi a ki yon ti jan degringole ki fè mesye yo konsa. Sa pa Anderson pase nan baz la menm pou ban nou pi gwo view sak pase. baz, misye kraze baz. Misye kraze baz la nèt vre mesye, nou pa gen kontwòl li menm non menn. Ah, misye ap fè pa l menn. Ah, yo bon nan misye menn. Depi w wè kòt ti nèg bon l pa pase nan baz pou l jere nou. Wikenn nan chèch nan men nou la menn, anyen pa tonbe nan baz nou menn. Jan m konn nèg sa fou dèyè fanm. Ah monchè, misye fake misye ye menn. Misye fè l ap chache mesye. Mesye, mesye sa fou l ap chache fanm. Pandan n ap pale de misye, men misye, mesye, men misye. Sa gen frè. Ou pa kontwole menm non menn. Fè bon frè. Poze menn. Ou gen nan bòlèt frè? Bòlèt, pito m te gen nan bòlèt. Sa plis ke bòlèt. Abe, madanm kounya, bagay yo chanje. Madanm. Gen madanm. Sa w t ap regle? A ta konvèti, m al konvèti la. Ti fanm nan k ap fè w konvèti a? M pa rete, m pa vle youn nan baz mesye. Pa di m pitit madanm, di m pitit pastè. Talè, pitit pastè, ti pastè. Ok, frè. Nèg pou w wè l. On love frè. Se? Misye chanje wi mesye, misye pa vle fè baz la. Sa ka chanje mesye, jan misye te varye men. Ah ben nou ka pran la, nou ah mwen fanm, nou wè fanm nou chanje lavi, mesye, mesye. Chanje lavi, fanm, 2 3 jou menm pou nou ka pran la, menm tou rele, nou pa janm rele. 2 3 jou, 2 3 jou. 2 3 jou. Gen fanm papa, fanm nan pran swen la, bon ti manje la, veye rad ou, bon ti bagay, bon love frè. Fò se moun serye frè. Lòt semèn lòt semèn ka pa fè. Li pa gade nou prale konsa wi mesye. Al jwenn parèy wa. Ap konn jòj. Al jwenn parèy wa. Pa gen danje non mesye. Se tout bagay chanje wi mesye. Nèg yo anvi bay baz la vag wi. Men non non nou 3 nou menm n ap fè bagay nou yon lòt fason. Nou gen pou n panse chache travay epi nèg yo gen pou yo sezi wè nou tou wi. Ok men. A mesye, si m wè moun ki pa pran konsyans mesye. Lage yo menm. Nou lage frè. Enben, nou pa prete tou non. Sa n ap fè men? N ap kraze baz men. N ap kraze baz. Ti nèg chache yon bagay. Pa yo la.